Yo, Black man, ou pa janm di m kòman w te soti avèk ti fanm nan, man. De ki ti fanm w ap pale la? Ti fanm ou te kwaze a, man, ou t ap enjoy avè l la. Kòman w te soti, kòman w te soti avè l, man? Di m non, man. Ou pa janm di m kòman w te soti avè l, man. Ah, manzè. T ap byen jere manzè la, eh. M sou randevou toujou avè l. Bon, ou konnen. Sou randevou toujou, man. Wi. Konn kòman bagay yo ye, man, ou pa ka twò prese. Dat sa, dat sa, man, ou pa janm fè anyen. Ou pa janm fè anyen avè fanm lan, ou pa janm fè anyen, man. E pa fè m pa t ka fè non, baz. But. Bon, degaje w, man. Ou met may pou jere fanm nan, man. Li jis ap pran ti tan toujou. Ou pran twòp tan, monchè. Ou te dwe gentan, tout bagay te dwe gentan fèt deja, man. Ou pran twòp tan, man. Men bagay yo ap fèt wi, man. Sèlman, m poko kraze, men tout bagay yo ap fèt wi, papa. Malgre m konnen bagay yo mande pasyans, man, men ou te dwe gentan fè sa deja, man. Ah, fanm nan, fanm nan, fanm nan anfòm, man. Lè m byen gade manzè, a yon bon ti kawòt wi. Kout la menm li pral kout la, frè. M wè sa, enben degaje w pou graje kawòt la, men si graje w ap graje l oubyen si bouyi w ap bouyi l, degaje w fè sa w ap fè a, men. Fanm nan top, fanm nan, waw! M sezi, man. Bon, m pa ba w manti, si e mwen menm m te gentan fè aksyon, m te gentan fè aksyon deja, wi, frè m. Non, men, aksyon, tout aksyon ap fèt. Ou kraze m poko kraze. M sanse gen tout, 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 tout mwèl bay mwen nan men m. E tòg m ye, tòg pa pran tan bòdè pou l fè aksyon. Ou konnen. Defwa bagay yo pa vin menm jan, yo pa vin sou menm fòm, konprann? Ok, men mwen la pou. Alo cheri, kòman w ye la? Anfòm wi cheri, ou menm? An e vre cheri, m ap tann ou bebe, m ap tann ou. Dakò manmi, m ap tann ou bebe. One love. Bon, men kounya l sot rele m la, ou tande? Bagay yo, Bagay yo fèt, men. Si bagay yo fèt, bòdè. Jan m ap tande alò, manje a graten. Si ve pa graten sèlman non, tout kras chodyè a m ap pran nèt. Bebe, ou pa t menm bezwen frape menm. Ou konnen kay pou ou cheri, w ap fè sa. Oh, dezole papi, m pa t konn si te kite pòt la ouvri. Ok bebe, vini cheri. Vini my love. Vini. Kòman sa ye menm? M byen bebe, e ou? Ou anfòm? M anfòm. Tout bagay ok? M te sonje w wi beb, m te anvi wè w. Mwen menm tou, ou bèl wi. Mèsi. Bagay yo bèl lanmou. Pi bo bèl sa, m te anvi wè w, m di pandan mesye a kouri sòti la, m di ban m vin wè w paske m gen kèk jou la m pa wè w. Monchè, ou konnen si n ap fè yon bagay fò n fè l rapid, fò n fè l rapid anvan mawozo a vini. Wi, pou m ka gentan tounen lakay la, e pa manti non. Wi, fò n jere sa rapid. Men ou tèlman anfòm. Bebe, kòman w fè antre la? Ban m di w premyeman, pa mande m kòman m fè rantre, e yo chita la, chita la baz. Pa mande m kòman m fè rantre. Chans pou mwen, m te gen liy telefòn ou, chans pou mwen ankò. Chans pou ou, paske se ou k ap byen pase. Ou te kite pòt la tou ouvè. E se la m pa kenbe w pou mizè m pase avè w. Kòman w fè vin antre anndan kay moun yo konsa? Fèmen dan w la tande, rijèz. Manman pa bon. Pou jan m ap pase mizè avè w. Epi se sa w rann mwen? Se sa w remèt mwen? Sa w wè a bebe e pa sa, sa w wè e pa sa. Wi sa m wè e pa sa, paske m avèg. Yo, chita la. Pa fout vin mete tèt ou atè. An se nan, se sa w ap mennen. M gen liy telefòn ou lontan. E se Bondye ki te fè m pran liy telefòn ou. Pou m te ka konnen se sa w ap mennen avè m. Ou wè la? Tou pran kay sa. Pou ou, patwon, tou pran l, madanm ou. Epi vye grenn rad ou, vye tchanpan ou, m pral lage yo lòt bò a. Pandan se tan w ap vin pale anpil la, w ap vin moute kò w, moute kò w la. Ou pa menm gen bann menm w ap vin nwi moun. Kite m anpè pou mwen.